Antouka, ap toujou gen sa. Bon, m pa t vle pwofite. Yo, m ap fin fè live la, m ap ri, m ap ri. Antouka. Antouka, tout moun k ap di m pran kou yo menm. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. Oh! T aksepte w ak tout defo k lakay ou yo. Oh! Pa di sa, pa di sa. Pa plenyen. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Pa plenyen, pa plenyen. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. T aksepte w ak tout defo k lakay ou yo. Betiz ou te konn fè apiye yo. Oh oh! Mezanmi, bon ki bagay, m pa t vle bwè dlo pat. M pa t vle bwè dlo pat la. Ebyen antouka. E sa. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Eh wi. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. T aksepte w ak tout defo k lakay ou yo. Se ti nonm Ali Larivière, silvouplè. Se li menm. E ti frè a li, ti frè a li menm. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. Oh! T aksepte w ak tout defo k lakay ou yo. Betiz ou te konn fè m ta piye yo. Antouka, ap toujou gen sa. Ap toujou gen sa. Oh wi. Atis konstan, Kadilak. Kè m te vin pèdi gou lanmou. Li te vin di kou yon manbo. Tout sa k ta pran pòz damou. Pote flè ban m pou kado. Men kè m potko pare, pare pou love manifeste. Sanble w se yon sòsyè, m pa ka konprann sa k ap pase. Lè w pa la mwen ka ti vini. Justin kote w ye m ap pran taksi m vini. Difikilte, pwoblèm, gwo van mèt soufle, lapli tonbe m ap pran taksi m vini. Ak tout lòd ou yo m vle soumi. Lè m wè w m tankou moun ki pran nan foumi. Anmwe, so we gotta move on 'cause I am now. Wi! Antouka, jodi a la m te fè yon pase salye nou la, yon ti plezi m te vin pran avè nou. Yon ti trip mwen, m bezwen trip moute sou entènèt la, men m se yon tripè m ye, w konprann. E tout moun k ap di m pran kou yo, m pran kou. M pa konn si m pran kou. Yon moun ki di m anvi fè hit menm jan atis yo, men si w anvi fè hit ak atis yo, konn sa pou w fè. Si w anvi fè hit menm jan avèk atis yo, zanmi, ou konn sa pou w fè. Si w anvi fè hit avèk atis yo, ou konn sa ou dwe fè. Ebyen zanmi, ou konn sa pou w fè. Mizik pou w fè. Ou konprann? Gen mizik yo fè, gen ki pa fè mizik, gen se DJ yo ye tankou Tony Mix. Se sa yo pou fè zanmi. Ou konprann? E kote, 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 kote. Mwen bagay la ap disparèt, li pa vle parèt tèt li, just m pral jwe yon ti bout ladan li. Oh, bagay sa ye la. Talè, pèp ayisyen, m ta kòmanse met nan bòl mwen la, hein. Baby, baby, fòk nou fè lakwizin nan. E vre, e nou kwè sa nou di la. Ala bèl mizik sa, hein. Ala bèl mizik sa, hein. Fòk nou fè lakwizin nan. Fòk nou fè lakwizin. Mezanmi, antouka, e Antouka, e nou la n ap travay, nou nan studio, e gen bagay k ap vini. Jodi a la, konn se dimanch li ye, m nan studio a la. De fon pase, big up fanatik yo la. Nèg la ap met nan bòl mwen. Ti mesye ap met nan bòl mwen, ou konprann? Nèg la ap met nan bòl mwen la, ou konprann? So m reziye mwen, m pran frap mwen, m met kanson m anba tay mwen. M reziye m pran frap mwen an silans. Ou konprann? M pran frap mwen an silans. E m pa gen anyen m ka fè. E rete sou silans mwen pran frap mwen. Epi mete zòrye sou anba sou tèt mwen. Yon moun ki di ki bon non Kadilak. Bon non m se yon bagay terib. E m gon gwo non, gwo gwo bout tonton. M fèt 7 avril, ki se lamò de Tousen. Sinyati mwen se Desalin. Epi prenon mwen se Djoubit, Djoubit Desalin. Se Djoubit Desalin e alyas Kadilak. Trè byento m pral etire lak la nan non mwen. M pral rete, m pral rele Kadi Mesaje a, ou konprann? Paske non Kadilak sa, m pa, kòm se nan dòmi m te jwenn li, se yon non k ban m pwoblèm. E se yon non k ban m pwoblèm. Paske, yon lè m reve, m pa, wè men se rèv, se bagay moun fou nèt wi. M pral di kote non Kadilak la sòti pandan nèg yo pale de Kadilak la. On lè m te rele Young Boy. M te rele Young Boy kounye a la. Di a on lè m pral granmoun, zo figi m pral sòti. Ay, m pap Young Boy ankò. M pap jèn gason ankò, m pa non Young Boy la. Fò m retire li. Epi, m vin rele tèt mwen Demoli. Ti jèn nan te fou wi. M rele tèt mwen Demoli. Kounye a la lè m rele tèt mwen Demoli, m gon sè m ki di m konsa, Demoli? Ki bagay nan kay sa demoli? M ap demoli mouda w a baton. Se a baton m ap demoli mouda w. Kounye a la, sè m nan pa dakò non Demoli a. M kòm wè m kòmanse maje baton pou Demoli. M bay vag. M bay vag a Demoli a epi yon lè m vin dòmi, m reve m ap jwe yon konsè avèk Marco Jackson, Marco Jackson, Michael Jackson. Tout piblik la rele, foul la se Kadilak, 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 Kadilak. Tout moun se konsa. Epi m rele, m leve nan maten, m rele tèt mwen Kadilak nan zòn nan. Epi m di tout moun m rele Kadilak, m pa t menm konn sa k rele Kadilak la. Te gen yon gwoup alepòk ki rele Loukòp, Kadilak. Ti ap fè bon rap. Bon rap gangstè nan Miragwàn bay danti. Bon bagay danti byen gangstè. Fè rap gangstè la. Epi pou m santi m te gangstè men epi m pran jilèt men. Ekri non m sou po m. Ay te chaje men. Danti nèt. Epi zanmi m lè m. Wi bon ayisyen se sèl nasyon ki vle pou moun viv tankou jan yo vle. Jan lap viv la. Rele kadilak, m pa menm konn sak kadilak alepòk. Ti nèg andeyò nan bwa miragwàn, e m just konnen m rele kadilak, m pap ba n manti. Epi, kote moli an grandlèt. Epi kadilak la vin fè it. Epi m te ekri kadilak a C, se C-A-D-I-L-A-C m te ekri kadilak epi. Monchè men sa k te konn rive m lontan men, lè m potko twò popilè, lè m ekri kadilak sou youtube, e pa de machin m pa jwenn. Sa te nève mwen. M gen dwa ekri yon kadilak la sou google oubyen nan youtube. M ekri kadilak machin. Kat men, se machin fè kiki. Tout modèl machin, gwo machin, ti machin, mwayèn machin, gran machin. Bagay sa nève m. Lè la m kòmanse ap reflechi, m santi kèt Kadilak la kòmanse nève m. M kòmanse ap chache lòt non. Lè la nan chache lòt non, m al rele tèt mwen Vante pa fye. Vante pa fye. Lè la m di kèt, m rele tèt mwen Vante pa fye. Deja kòm nèg yo bò lakay mwen kòmanse fawouche m avèk vante pa fye. Oh, depi nèg yo wè, men vante pa fye! Men vante pa fye cheri! Vante pa fye mon amour! Kèt, m vin santi sa. Sanble kounye a nèg yo vin ap bagay, ap rele m travayè machin, ou wè sa m di w la? Yo kòmanse ap rele m non travayè machin. M di nèg yo non, bagay sa yo, travayè machin se moun yo ye tou. Ou konprann? Lè m wè non an sèvi yon jouman pou mwen, vante pa fye. Lè m sot nan vante pa fye, m di bon, m fout kite Kadilak mwen. E nan dòmi m te jwenn li, m fout kite Kadilak mwen. Ke pèp la ret, ke nèg bò lakay mwen ban m repo. Konprann? E m te konn ap ekri Kadilak nan YouTube. Tèlman gen machin, shit man. Anvan w ta resi jwenn vizaj mwen, ka fè jounen an w ap slide. W ap monte, w prale, w prale, w prale, w prale. Machin, machin, machin. On lè m al tonbe sou Kadilak, m wè se yon machin k ap ponpe. K ap ponpe. Kounye a la, sa m nève, m di m ap chanje òtograf la, m vin ekri òtograf la. E A K K A D I L A K. Epi, malgre sa, m toujou jwenn machin pi rèd. M vin fè l K tirè D I L A K. Malgre l K tirè D I L A K, m jwenn Kadilak anpil, men sa pa inyore m toujou jwenn yon de twa machin. Sa pa inyore ke m toujou jwenn yon de twa machin. Malgre sa, m toujou jwenn yon de twa machin kanmenm, men m reziye m. E kounye a la, m pral ret, m ap nève m, m pral annik retire lak la dèyè l, epi m ekri l, ekri l K tirè D. K tirè D epi oubyen m ekri l KD epi e Kadi mesaje. Men ou pèp ou pa dakò l, ou menm ou vle kontinye rele m Kadilak sa e afè pa w. Gen yon nòt de près ki pral sòti m rele Kadi mesaje. Ou e m al nan pwogram ou rele m Kadilak, ou pa retire ak la dèyè l, lak la dèyè l, m gen dwa gade w epi m pa di w anyen. M konn santi se yon menas m ap fè. Lòt semèn nan se Kadi mesaje a. E konsa l prale sou tout platfòm, tout rezo, tout kote ou konnen nèt. Yo tout moun konnen Kadi, Kadi la, Kadi mesaje a nan zòn nan, konprann? E kòmanse rele m konsa, gen moun ki toujou rele m konsa, ki rele m Kadi. Konprann? Epi, kanmenm lè m ekri Kadilak, K tirè D I L A K, m mete l sou entènèt la, kanmenm fò m jwenn yon de twa machin. M pral montre nou sa m di. Kanmenm! Si m pa jwenn yon de twa machin, fò m jwenn yon de twa moun kanmenm ki kanpe sou yon machin k ap fè poste. Bagay sa e entènasyonalman palan, atis la kòmanse ap janbe level. Atis la kòmanse etranje ap chante mizik nou. Talè w tande. Oh manmi ke kadilak ye bagay sa mwen mesye ke kadilak wi moun yo gentan pran bagay min fè buzz met video moun ya gentan gade gade fè buzz wi wè wè moun wè moun wè moun nan entènèt wè moun nan entènèt wè wè klike kadilak wi moun yo gentan fè buzz bagay. Yo e pwofitè yo ye men. Damn. Yon pèp. Yo tap fè buzz wi. Kadilak regrèt lanmou mwen ofisyèl regrèt lanmou mezanmi eeyy. Ti mesye gade al vin sou nou la wi. Gen lontan m pa fè yon ekri kadilak sou youtube gade zen gade zen gade zen. Kadilak konpliman. Gade zen. Oh oh. Se son moun make nan mesaj pou al wè. Olye pou yo bay mizik mwen yo gade gade gade. Oh oh. Gade zen. Gade zen. Oh oh. Kadilak. Bon sa di kadilak vòlè oh oh bon sam vòlè la jodi a kadilak vòlè vòlè kisa jis pa pa padon si yon ti jan fokis sou sa map vin sou nou la wi moun ap jourem vòlè sou youtube mwen menm janm vòlè afè moun janm vòlè afè moun oh m potko chòv la non mesye gade cheve nan tèt mwen ah sa fè mal m montre nou wè kyèt men cheve a te jwe yon gwo wòl cheve a te jwe yon gwo wòl nan lavi m gade pou n wè cheve a te jwe yon gwo gwo bout tonton wòl wi Komanman Oh Bondye papa Pa ka fon mirak ou rete fon yon voum cheve pouse nan tèt mwen epi sa tande a la lapè Arete non Jezi ta rete l fon voum cheve pouse nan tèt mwen la Ta rete fon voum cheve pouse nan tèt mwen non nap konnen nap kòmanse retire kepi m la epi sa tande a la lè m retire kepi m la ou tande krèk krèk kòk Ipi Joni Kèk kòk ipi Joni Fè gwo dizay bò cheve Fè gwo Fè gwo dizay bò cheve E pa bèl ki t ap bèl ankò non Bèl t ap kite bèl dèyè wi Epi gade Tèt la ta klere O Bondye papa Men m tounen medji enposib la wi Ou ta veni lavi m Senyè pou tout peche m fè ou ta padone m. Konprann? Ou ta padone tout peche m fè, ou ta mete cheve nan tèt la. Epi m ta gen cheve tou. M ta gen cheve tou. Èske w konprann sa m di w la? Men, Bondye pa bay pèn san sekou. Kanmenm. Bondye pa bay pèn san. Bon, bon, mèsi wi pou moun dènyeman. Mèsi pou moun dènyeman ki te preskri mwen medikaman, ki te voye m al pran losyon bagay pou m pase nan cheve mwen. M depanse yon voum, m p ap di kiyès non. M depanse yon voum kòb pou m achte losyon, achte pomad, achte chanpou, achte ti likid, achte ti djanni, achte ti atchawòz, ti bagay pou m pase nan cheve a, sou pretèks ke m pral jwenn rezilta. Cheve m te byen pwòp, m te gen de twa grenn toujou. M te gen de twa grenn nan tèt mwen toujou ki te ka fè ti koup omwen, moun yo te wè m chòv men kanmenm ki te anbeli mwen bagay. Ou fè m al pase remèd la. Lè m pran bagay la m pase nan tèt mwen premye jou, dezyèm jou, apre yon semèn cheve yo tonbe nèt. Kounye a lè m ekri w ou di m yo tonbe pou yo repouse. E m konnen moun chòv depi cheve ale, ale nèt. Èske w konprann sa m di w la? M pa t vle yo ale. Ou pit m pa konnen si se eksprè w fè oubyen m ka konprann ou te gen volonte pou ede m men ede m nan la tou zanmi m. Èske se pa cheve yo ou te voye m rache plis? Se pa kòb la k fè m mal non. M ka toujou travay, jwe pwogram, fè kòb m te depanse nan bagay la. Sa k plis fè m mal, se cheve yo plis ou fè tonbe plis la. Gade, men. Pa ret anyen. M te gen de twa grenn, m te gen de twa grenn kanmenm, m t ap kale ti postè m pou m kouvri sa, m fè de twa ti tras bò tèt mwen, yon seri de bèl tras, fè zandolit bò tèt mwen, fè woulo, fè de twa bagay bò tèt mwen, konprann, ki kouvri chòv la, men m pa gen anyen m kouvri ankò. Kounye a se nan kepi m ye, kounye a se nan kepi, se nan chapo. Kounye a lè m pral jwe, kounye a se kepi m met nan tèt mwen. E kepi. Mwen m ap pale de chòv la la. On moun ki fè m on mechanste papa. Moun nan preskri m on medikaman, fè m achte likid, losyon, fè m achte tout sa w konnen ki genyen nèt, pomad, bagay, chanpou, m pase nan cheve. Moun nan, epi li fè m kòmande yo sou Amazon ankò wi. Kounye a la, Bagay la vini Ayiti frè m. M pase l yon premye jou. M santi m kontan, m di m ap jwenn rezilta. Pase m lè m te mete l li t on ti jan pike mwen, w konprann. M santi nan po cheve a yo rantre. Nan la yon semèn papa cheve yo disparèt wi. Epi lè m ekri moun nan m di apa cheve yo rache, yo rache. O yo kase, yo kase pou yo pouse. Yo kase pou yo pouse. Èske w konprann sa m di w la? Nan la se kepi, se ti chapo. Nan la vire tounen m non stop ap chache chapo. Vire tounen m non stop. Fò m chache yon chapo, m ap chache yon kepi. E kounye a la, bon, si m te konn met kepi konsa, gade. Kounye a se Savage, kounye a se ti bagay sa yo m ap chache tout kote, ou konprann. E mesye kepi nan tèt mwen. Dènye m live, m te konn live la tèt touni. Kounye a m gen wonte. Antouka, mèsi. Men pyès moun pa preskri m ankò anyen ankò. Kite volonte Bondye manifeste. Si se lavi m pou m tounen gen cheve, m ap tounen gen cheve. Men si se pa lavi m pou m gen cheve, m ap kale zo bwa tèt mwen menm jan Dye fè l, e menm jan Ali Larivière fè l, menm jan Medjy fè l, yon pakèt lòt atis fè l. Mwen m ap kale cheve m, mwen di sa k pase, bèl ap toujou bèl wi. Jan bèl bèl, sèlman bab yo k pouse an mizè, bat se pa anyen ankò non. Vye de grenn bab ki pouse agoch adwat men kanmenm lavi pa fini. On moun ki te renmen m ap toujou renmen m. Ou konprann? Yo, yo pa manti vre yo. Yo gen lè p ap pouse ankò. Moun ap di m mete lace frontal Bondye papa. Ah, y ap preskri w toujou? Wi. Ale, pa ka tann. Non, m ap rele w, gen de twa bèl pwojè pou m fè w tande la ki m te travay dèyè do. M gen bèl ti konpa, bèl bagay la, bon bagay. M just ap fè de twa bèl trip avèk fanatik yo. Non, non, non. M pa gen danje gran. Mezanmi, moun yo pran m, yo te gade bèl kadilak, mesye, gade gade. Mezanmi. Oh! E nan sa m te ye la, yo kole foto m ak tout moun Bondye ba. Yo kole m a entèl, yo kole m a entèl, yo kole m a entèl, yo kole m a entèl. Se lavi. Li pa ka lanmò non. Oh! Moun sa yo pap dòmi. Antouka e m te la avè nou la jodi a m konnen nou.